Bonjou, bonjou tout moun ki la, laprès, pale, ekri, televize, an liy, Nò a, espesyalman popilasyon komin Kap Ayisyen. Rezon ki fè ke maten an nou nan bay konferans, delegasyon Nò a bay konferans de près sa, se pa rapò a de sitiyasyon k ap devlope o nivo de komin nan, kesyon mache, kesyon sikilasyon, e notamman pòsyon de tè ke yo te, Gérard Machuchi te fè lamèri kado pou l te fè yon mache, epi kounye a la nou wè konstriksyon ap fèt sou li. Alò, jis avan m rantre o fon de lafè, se ke nou konnen e tout moun konstate nan ki movèz sitiyasyon komin Kap Ayisyen twouve l jodi a. Tout ri yo se mache, menm a pye on moun ou pa ka sikile akoz de machann ki pran tout lari. Nou konprann sa akoz de kesyon povrete, kesyon mizè, e ke machann yo se avèk sa yo, yo menm yo kab pran swen de fanmi yo. Sepandan, mache toujou rete mache, lari toujou rete lari. E nou menm o nivo delegasyon an, kisa nou konstate, se ke mwen menm ki se moun Okap, m konnen kòman Okap te ye, e jodi a se mwen ki vin delege, donk an oken ka, nou pa di nou pral fè mirak, men sa nou ka fè, n ap eseye, n ap goumen pou nou fè. M vle pou tout moun konprann ke depatman Nò a, i pa pou delegasyon an, i pa pou lamèri, i pa pou grenn sitwayen, men i pou nou tout. E kèlkeswa sa, kèlkeswa deriv la, i sipoze konsène tout moun. Paske Okap pa t janm konsa, depatman Nò a pa t janm konsa. Jodi a, tout moun, ke nan nivo nasyonal, ke nivo lokal, ke nivo depatmantal, sa i te a nasyonal, yo toujou di ke Okap se te vil ki te pi pwòp, e jodi an se vil ki vin pi sal. Èske nou menm jodi an, antanke moun Okap, antanke moun depatman Nò a, nou ka aksèpte yon bagay konsa? Mwen kwè ke se pwen ditou. E sa ap mande pou nou kale zye nou, pou nou menm frape pye nou atè, d'un commun accord, pou nou wè kòman nou kab palye a difikilte sa yo. Mobil konferans de près maten an ke delegasyon an bay la, se kesyon espas de tè ke yo te rezève, yo te fè lamèri kado ki se nan Kafou Petitans pou te fè yon mache piblik. E à notre grand étonnement, jodi an, delegasyon an konstate ke espas de tè sa a i okipe pa des particuliers, alò ke pa gen pon kote pou moun mache. Mache yo pran tout wout, tout ri yo, tout rekwen, tout kwen yo, alò ke wou, espas ki rezève pou mache, pou yon mache piblik, enben, nou wè se patikilye k ap okipe. Lendi dènye, mwen menm, alò, delegasyon an, Parquet du Cap-Haïtien, direksyon depatmantal lapolis, direksyon depatmantal sante piblik, prezidans chanm de komès, nou tout, nou te fè yon vizit, nou te fè yon debake nan espas la, kote ke nou wè gwo konstriksyon k ap fèt ladan. Kaz konstwi, garaj ap konstwi, e tout vas tè pa dèyè, nou wè se moun ki okipe l, alò ke n ap poze tèt nou, kote mache a, nou pa wè mache a. E delegasyon Nò a avèk enstans ki te deplase yo, alò te gen BSAP egalman, nou te entèdi tout travay ki t ap fèt nan espas la pou ke chak moun ki di ke yo pretann pwopriyetè oubyen yo pretann gen yon dwa nan espas la pou yo te vini nan delegasyon an, pou yo te vini avèk tout dokiman jeneralman kèlkonk, tout dokiman, la délégation précise, tout dokiman jeneralman kèlkonk ki bay yon moun, kèlkeswa se ta va yon endividi, li ta va yon enstitisyon, dwa pou l okipe espas ki rezève pou mache piblik nan komin Kap Ayisyen. Donk se rezon sa a ki fè ke nou menm nan delegasyon an nou bay, n ap fikse yon delè pou tout moun ki pretann di yo pwopriyetè, li se yon delè de 48 è pou tout moun vin avèk tout dokiman yo, jeneralman kèlkonk, pou nou menm pou nou ka jistifye ki sa k ba yo dwa pou yo okipe espas sa. Si 48 è pase ou pa wè yo pote dokiman? Lè 48 è pase, m ap tou di nou, m ap tou konvoke nou e m ap tou prepare nou. Aprè 48 è, gon lòt konferans delegasyon ap bay pou fikse pozisyon delegasyon nou an. Nou konnen gen divès kalite aktivite k ap fèt tankou gen yon estasyon gaz, gen yon lòt espas ankò ki bare e gen yon moto ki kòmanse bare, byen si se moto sa a k kanpe la. Èske sa ta vle di kote estasyon gaz lan fèt deja a, ta vle di li enkli nan moso tè yo te bay pou fè mache Okap la? Egzakteman. Tout espas la nèt. Tout espas la. Li soti de kote gaz lan ye a, a Kafou Petitans. Epi sa ki dwòl nan bagay la, se ke lòtrejou m ap pase, epi m wè fatra, yo pouse fatra nan lari a. Donk sa se plis ke grav. Alò ke nou pa menm gen wout menm, e se kounye a gen gen sinèji, direksyon depatmantal lapolis lan, e sante, pa sante piblik, e TPTC, n ap goumen pou n wè kòman pou n ka reyabilite wout yo. Malgre TPTC pa gen materyèl, m ap fè le mieux de mwen menm antanke delege depatmantal pou nou ka jwenn materyèl, men nou poko ka jwenn E si 48 è a pase, ki pase moun yo pa pote dokiman yo pou ki kapab pwouve ke yo t achte nan men tèl patikilye, ki desizyon ki kapab pran? Se menm kesyon sa a Colos sot, jounalis Colos sot poze la. N ap genyen, m di w aprè 48 è ke yo pa obtanpere, m ap konvoke nou ankò pou popilasyon an, pou lopinyon lokal, nasyonal, entènasyonal konnen ki desizyon delegasyon li menm l ap pran. Paske youn nan bagay pou nou konprann, e gen de bagay nou pa ka aksepte yo pou sa k ap pase nan depatman Nò a, sa k ap pase nan komin Kap Ayisyen jodi a, kòman nou konprann yon bagay, yon espas ke yo fè lameri kado, ke tout moun konnen nan Okap, tout moun konnen nan depatman Nò a, epi pou jodi a, se konsa yo menm yo dispatche li, e ke popilasyon li menm, li rete à la merci de la rue, si nou pèmèt mwen, e ke donk nou pa ka, antan k otorite, nou pa ka kite e ni konsidere bagay la jan l ye la, fò n di mo pa nou. Kisa lameri di delege yo? Kisa lameri di sou sa delege? Lè m t ap deplase, m te ale nan lameri pou n t al fè konsta ansanm, pou n t al fè vizit la ansanm. Men il semblerait ke yo menm yo te anpeche. E aprè 48 è a, n ap konnen pozisyon tout moun. Mèsi. Delege, n ap pwofite menm okazyon sa a pou ke nou rive sou drag ki kanpe sou nan dlo Tikap lan. Di pa rapò nou kòb nou konnen ki te debloke pou fè grenaj nan rivyè Tikap la a ri 5 nan basen Odo a. Di nou jiskaprezan kòman pwojè sa ap mache. Bon! Kesyon sa a, mwen m panse ke li vrèman enteresant, pa le simple fait ke jodi an, youn bagay nou ka konstate, kantite e volim dlo ke lapli pwodui nan komin Kap Ayisyen, nou pa tande tankou Blue Hills ki toujou de moun konn krache ansanm, gen inondasyon, epi malgre tout dlo sa a ki tonbe, tout lapli, nou pa tande moun Blue Hills plenyen pou kesyon inondasyon. E sesi se pa rapò a drenaj ki te kòmanse fèt, tankou m toujou di sur les ondes, ke direktè depatmantal, direktè depatmantal ministè de lagrikilti lan, ansanm avèk minis, minis agrikilti lan, yo menm yo te angaje yo avèk delegasyon an pou nou te kapab repare aparèy e materyèl sa a, materyèl anfibi sa a. E nou te fè yon bon bout tan, e aparèy la li menm, materyèl la, eskize, li t ap drage rivyè la. E se sa k fè jodi an, nou pa tande anmwe, nou pa tande moun Blue Hills kite kay yo pou ale lòt kote. E nou pral wè sou wout Haut du Cap la pou ale Blue Hills, nou wè materyèl la kanpe, e kanpe depi kèk jou. S on pwoblèm ke l genyen, alò moun t ap spekile pou te di ke men pwoblèm, pwoblèm sesi, pwoblèm sela. M te rele direktè depatmantal agrikilti lan e ke l te di m men ki pwoblèm ke l genyen, enben m te di l si se pou sa, nou menm nou pral rezoud pwoblèm nan e sou pe materyèl la pral reprann aktivite pou drage rès rivyè a e sesi jis rive nan wout nan Wissam. Daprè ou menm delege, nan konbyen tan ankò sa kapab reprann? M pa kwè sa, alò, m te rele direktè depatmantal la, byen antandi ou konnen ak kesyon kominikasyon, se sa k fè m pa ka di w me egzakteman me kilè n ap kòmanse. Men sou pe, paske gen yon materyèl TPTC, se li n ap bezwen ki pou djake, ki pou djake, ki pou soulve materyèl la, paske daprè sa teknisyen yo di, se chèn nan, lè materyèl la ap kouri, chèn nan sòti. Donk se avèk yon pèl eskavatris nou pral leve l epi pou teknisyen vini reyajiste chèn yo, epi lè sa travay la pral rebalanse kòmsadwa. Mesye delege, mesye delege, apwopo de tèren ki te pou mache a, sa w te entèveni sou sa deja? Wi. Alò, gen ankèt ke m fè ki montre ke majorite moun ki gen biznis sou tèren sa yo legal. Swa DGI ba yo papye, DGI santral fè ke apantè leta a apante tè a. Lè yo pale de li, ki veritab pwoblèm ki gad sa, èske pa gen yon mezentèpretasyon nan demach ou an? Bon, m gen enpresyon se ou ki aprann mwen sa, ou ki enfòme m ke yo legal. Mwen m t ale, m te ba yo lendi, m te di tout moun ki pretann, byen ke w rive an reta, di tout moun ki pretann ke yo pwopriyetè pou yo te vin avèk tout dokiman jeneralman kèlkonk. Yo pa prezante. M di tout dokiman jeneralman kèlkonk ki ba yo dwa pou yo okipe espas la. E ke m poko wè yo, te genyen pwopriyetè gaz la ki te vini an madi avèk on papye. M te mande l pou yo te vini, pou yo te vini avèk kopi, kopi ak sa, kopi e orijinal. Mwen menm antanke chèf depatman an, pou delegasyon an ay verifye lotantisite de dokiman sa yo, de dokiman sa yo. E depi madi yo te vini an, yo pa janm vini pou jis jodi a yo pa retounen. Jisteman, apwopo de gaz la, nou konnen gaz la te fèmen. Èske gen de negosyasyon ki fèt? Èske gen yon antant ki rive fèt pou louvri? Se aprann m aprann ankò nan de ou menm ke gaz la fonksyone, paske komisè gouvèneman an, direktè depatmantal polis la, delegasyon du Nord, e Komès. TPTC, direktè TPTC, e tan dot enstitisyon, nou te ale, nou te kanpe tout aktivite jeneralman tèren. Tout tèren an nèt? Tout nèt, tout espas la. Li ouvri kounye a, sa nou konte fè? Kòm m tande, kounye a la, si, non. An di l ouvri. Non, m pa nan di louvri. Se ou ki aprann mwen sa. Se ou ki aprann mwen ke l ouvri. Men mwen, m pa konnen ke l ouvri. E ke nou menm, kòm nou te pran desizyon, e yo te kanpe depi lò, yo te kanpe. Donk, si yo menm yo rekalsitran, enben, kounye a li, gen dè mezi ki ka pran. Men m pa ka di w absoliman anyen pou le prezan moman. Yon dènye kesyon sou, kòm se mwen ki ouvri parantèz lan, tèren sa se pou Leta. Eske lameri te ba li ba yon papye, yon dokiman kèlkonk pou fè mache a? Paske kòm jeneralman tèren ki relve de domèn Leta, se lameri ki jere sa. Ou kwè se mwen, ou kwè kesyon an byenvni? M pa kwè non. E pa mwen pou poze kesyon. E lameri pou poze kesyon. Kòm se ou k ap fè demach la. Non, non, se lameri pou poze. Se pa mwen menm kòm delege. Dayè mwen se yon nouvo delege. Ok. Mèsi. Mèsi. Ok, mèsi laprès, mèsi.